Jou m kwaze avè w, m ap tire w. Hello, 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 bonswa tout zanmi YouTube, zanmi Facebook. Mwen salye nou tout. Mwen fè yon ti kalay pou m kapab di nou al abòne avèk chanèl Darline Pierre. Ok. Mwen di nou mèsi, ok. Tout zanmi abòne, mèsi. Ok, sa ki poko fè sa, al fè sa. Ok, bon, lavi kretyen pa fasil. Si nou ede m fè sa, se konsa n ap ede m avanse. Like, abòne, kòmante. Ok, ede nou fè sa. Si w ede nou fè sa, e konsa w ap ede nou avanse. Ok, vini m p ap rete non. Ok, ciao. Alo, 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 bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Jodi a gen bagay pou nou. M pot koze pou nou, gen bagay pou nou. Ou menm k ap gade videyo Darline Pierre, lavi kretyen pa fasil la, jodi a gen bagay pou ou. Ey, gade, pa bliye non. Kòmante, pataje, e like, e abòne. Gen bagay. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a bagay la pi rèd toujou. Bagay la pi rèd. Lavi yon kretyen pa fasil, e nou deja konnen l deja. Jodi a la se gwo koze. E, Darline, m bliye di w, sekirite w la mele. O, o, kot Chandaline? Chandaline, jodi a bagay yo mele. O, m bliye avèti nou sa, nou gen fo pastè, nou pran nan fo pastè. Madan pastè ap fè jalou. E pastè, li pa yon vrèman pastè vre, se yon fo pastè. Li dèyè tout fi yo nèt. Men koze, jodi a bagay la pi rèd. O, o, kot William? William, jodi a gen koze. Fanatik mwen yo, m ap tann nou tout an jeneral. M envite nou vin gade bèl videyo ki pral sòti, epizòd 10 la. Lavi yon kretyen pa fasil. Ebyen, m pa p rete, se pase m pase, m te salye nou. Orevwa, a pli ta. Tchaw! Ou wè lòt jou, ou wè sa k pase nan lòt jou, non? Sa ki sa ki te pase? Ou pa sonje sa k te pase lòt jou? Wi, m sonje sa k te pase. Sa m te di w. Mwen di w kisa Darline ye pou w, kisa w ye pou Darline. Bon. M wè w soti pou w, m pa ko konn kòman w t ap reyaji avè m. Bon, ou konnen fò m ka reyaji mal ansanm avèk ou, paske Darline, se mwen ki sekirite Darline. Wi, ou sekirite, men sa. Si w ta wè m nan katye a, ou konnen se sekirite m ap ba li. Ou sekirite Darline, men Darline pa mete w pou fè sekirite tout moun, kòmsi si yon moun bezwen moun nan parèt la pou moun nan pa ka antre al wè Darline anndan. Non, e pa konsa pou moun antre kote l la non. Sa vle di fò gen, fò m gentan konnen ke w ap vini. E li menm tou, si w ap vin kote l, fò l gentan di m, avèti m ke w ap vin kote l. Ebyen ok, papa. Ebyen pa gen pwoblèm non frè m, men sèl bagay, m swete lè m ap antre anndan ankò pou. Depi e Darline ki di m pou m antre, m swete pou m ka pase antre lib. Enben wi, men fò nou gentan ni menm ni ou menm. Non, sa se Darline ki pral konnen avè w li menm. Enben apre sa, depi se sèl, si se sèl Darline ki konnen w ap antre, l ap antre, paske e pou sa m la. Se mwen ki chèf la. Epi, pou yon bagay tou, fò m di w. Men m ap tande w wi. Frekan w te vann nan, fò w pa, pou w kapab toujou antre andedan, men fò w pa rann frekan sa a. Si w toujou rann menm frekan, w ap toujou pa ka antre andedan, w ap toujou gen pèmi, w ap toujou gen anpèchman pou antre andedan. Ebyen ou menm menm sa, e pou kont ou vini menm? Bon. Pou kont li mete w nan papòt la? Enben ou konnen mwen chèf. Mwen chèf. Men sa vle di, ke m ap di w yon bagay, m p ap tèlman rete la pale ansanm avè w non, paske jan w wè karaktè m ye a, e konsa tou, e konsa m move. Jan w wè m ye a, e konsa m dous, e konsa m move. M p ap tèlman rete avèk ou la. Epi lè w ap antre andedan, Depi lakay mwen pou fèm, pou rele m, pou fèm konnen ke w ap antre la. Sèl bagay. Fò w gen tèt wi nèg, tande. Kenbe mo la, tande. Ebyen konsa, poze w tande nèg. Primo! Tranquilo. E que tá fazendo por aqui? Eu tô só passeando. Ah, tá passeando? É. Agora tem bicicleta, é? É. Opa! Fala, minha tia. Tá, não tá muito bem, Ele não tá muito bem. Tá doente ainda? Tá, tá no hospital ainda. Meu Deus do céu. E tu? Não trabalha não? Não, hoje é feriado, hoje. Domingo não trabalha, domingo só eu vai começar amanhã. Amanhã de manhã eu vou começar. E agora sabe que não tem tempo aí, casamento, não tem tempo. Solamente manhã e de segunda a sexta. Agora não tem tempo nem descansado, nem nada ainda. Então, qualquer coisa eu vou te ligar, tá? Tá. E teu amigo, Jackson? É, tá em casa. Tá em casa? Tu liga ela? É. Ligar? Ele já tá bem? Tô. Então tá bom, beleza? Aham. E não viu a patrol também? El patrol? Ah, não. Não viu? Não. Ah, tá. Acho que madame, a mulher dela não veio hoje também. Não sei o que aconteceu. Eu vou dar uma ligação ali a ver o que aconteceu, tá? Tá. E qualquer coisa eu te ligo, tá? Tá. Tá bom. Tchau. Tchau. Sè, kòman w ye? Kòman aktivite a ye? Mwen byen, ou menm? Trè byen, gras a Dye. Kòman pa ou menm, madam? Mwen la, ou konnen m pa mache. N ap fè gwo moun. Mezanmi, li menm avèk Chandaline avèk Daline, mezanmi, tèt chaje. De medam sa yo prèske pa ka distenge yo. Tèt chaje, ou pa wè Daline tou, non? Monchè, Daline yo di m nan lalin nan, m pa konnen si m ap vin avè l jodi a. Paz Señor, que Deus te bendiga. Amém, pastor. Deus está com você. Amém. Paz Senhor, que Deus abençoado. Amém. Ela não fala muito bem português, só, é, só daqui a pouco vai aprender. Ok, por favor, você Ainda não. Só estou pensando. Não, ainda não. Estou pensando disso. Você está pensando para fazer na igreja? Ebyen, kòm m pa tèlman tande pòtigè a, kite nou pale. Oh, ou gentan ale Chandaline? Oh, granm maten sa, kounye a e pastè a, ki fè w kouri la. Eh, pastè sa. Kòm li pa tande pòtigè, yo kapab kite l ale. Kòm nou se yon pastè, nou pale nan plizyè lang. Ok. Pa gen pwoblèm. Nou ka pale, fè yon ti pale kreyòl avèk li. Èske w aksepte Jezi deja, madam? Non, m poko. Ou poko? Nou pa ta renmen aksepte Jezi pou nan moman? Non. Kisa w pè? M poko. Nan Women 8, vèsè 31 ki di, Que nous n'avons qu'à regarder péché, si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Si Bondye avèk ou, pa gen anyen k ka rive w. Ok? Ok, m E sa k fè n ap anseye w jodi a, aksepte Jezi. Paske lè ou lakay Bondye, ou gen pwoteksyon, paske zye Bondye kouvri w. Ok, m konnen tout sa yo. Men nou wè ou gen yon ti jan rebèl, ou pa vle aksepte lapawòl. Kisa k fè madam ou pa vle aksepte l? M pa tèlman rebèl, m ap fè sa men m poko. Ou poko. Ok. Nou pa kay fòse w twòp, nou ta swete ke toujou met sa nan panse w pou kapab aksepte Jezi yon jou, pou ka vin yon sèvant de Dye, tande. Ya, ok, mèsi pastè. Ebyen ok, Bondye beni w tande. Dakò. Men Chandaline, m pa konnen, m pa konnen si n ap gentan wè jodi a oubyen di Daline m ap mande pou li, m pa konnen. Byento tou m ka rele l. Tande? Ya, ok, dakò. Di Daline m ka rele l, m pa konnen, byen petèt m ka al lakay li a la tou. Kòm sekirite l la mwen l ap redi kò l ak tout moun li jwenn, l ap redi kò l, men semèn sa la, e tòl pou m pa kraze tèt li avèk kèk katouch nan li. Tèt chaje, se ki ap bay pwoblèm. Lè ap bay pwoblèm toupatou. Como você está falando de hablar, vai quebrar a cabeça Ah, ok, tchau. Como você falou que não, ainda não aceita Jesus Cristo como teu Salvador, eu quero conversar com Jesus, com você agora, que você aceita Jesus Cristo como teu Salvador. Ô, pastor, eu tô em falar português, eu falar crioulo. Como você tá falando português comigo? Sim. E não sei se você é um pastor de verdade. Eu sou um pastor de verdade, eu não estou em brincadeira, porque estou pregando a palavra de Deus. Porque agora aí muito feito do pastor. Aqui diz que pastor é tudo é feito, não é de verdade. Porque pastor que tem um só mulher, tem que ser casado. E pastor não pode mexer com outra mulher na rua. Graças a Deus, eu tenho só uma mulher que Deus abençoa comigo. Hoje minha esposa não está comigo porque ela está doente. Ela no pode sair comigo para pegar as palavras, entendesse? Eu... Então, você tem mulher, tem filho também? Sim, graças a Deus, tem. Bom, tem casado? Tem mulher. Sim, sou casado. É? Tá. Você mora onde, pastor? Eu moro em Bela Vista. É. Eu quero convidar vocês para visitar nós na igreja. E tua igreja fica onde, pastor? A igreja fica em Bela Vista, Assembleia de Deus, Rua Blumenau. É certo, certo. Tá certo? É, obrigado. Tá, como eu encontro você, que te vai deixar com um versículo, Romanos capítulo 8, versículo 31, que diz que se Deus está comigo, quem me contrarás? Eu quero dizer, se Deus está com você, ninguém não pode encontrar você, só Deus solamente. Que vaya bem, que Deus abençoado. Amém, pastor, amém. Tá? Amém. Ok? E bom domingo. Tá bem, igual. Tchau. Tchau, tchau. Bonswa, gwo madam. Bonswa, mon amour. Kòman w ye? M byen, ou menm? Sa k ap fèt? Kòman ou konnen nou la n ap gade? M pa wè w non. Ah, monchè, ou konnen m la, ou konnen prèske pa gen tan. Sof e nan telefòn nou pale, men apre sa pa gen tan non. E vre? M te fèk wè Chandaline, m t ap mande l pou ou. M poko wè l jodi a non. M te wè Chandaline epi m ap mande l pou ou, li te di m li pral lakay ou. Men dèm li menm t ap mande m pou ou tou, men m pa konnen si ou te gentan wè l deja. Apre sa, kòman w ye menm? Mwen byen avèk Jezi, e ou menm? Ah bon, ou konnen nou la n ap lite paske ou konnen pwoblèm tan. Ou gen pwoblèm tan? Jésus, roi des rois, qui mourut pour moi. Se pastè a. Je veux mourir Pastè sa ankò? avec toi. Kounye a la m fèk sonje avèk pastè a la wi. Ah, e vre? Dieu te bendiga. Amèn, pastè, amèn, amèn. Kòm m te fèk rankontre avèk ou, m te ba w levanjil la, ou pa t vle aksepte l. Men nou jwenn avèk sè sa la, li posiblite, ou ta ban nou chans pou nou te kapab ba nou yon ti moso levanjil. Pode ser, pastor, pode ser. Pode ser conversar com ela, porque já eu vou embora. Porque qualquer coisa e depois eu vou ligar ela e depois conversar depois. Senhora, você fala português, muito português bem? Não, pouco. Pouco? Se você fala pouco, você não vai conseguir entender o que eu vou falar. Desculpa. Sim. Eu vou, porque eu não posso ficar muito aqui, porque eu vou sair. Tá bom, então. E tchau. Tchau. Ó, muito cuidado. É, Muito cuidado. Eu tô sumindo. Muito cuidado, tá? Se Bondye beni w. Amèn. Pandan mwen kontan avèk ou la, nou se yon misyonè k ap mache preche levanjil nan tout lari. Men plizyè fwa ke nou fè rankont ansanm avèk ou, nou toujou ap anseye w pou kapab aksepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou. Men w toujou di nou ou pa janm prè pou aksepte Jezi. Men aprè midi a, kòm se travay la n ap fè, nou pa dekouraje, nou jwenn avèk ou ankò, n ap konseye w, èske w prè aprè midi a pou aksepte Jezi? Si m prè? Ou mèt ban mwen, m ap aksepte l jodi a paske Jezi te pale nan kè m yè oswa. Ok, ou prè pou aksepte Jezi. Men pandan ke nou jwenn avèk ou nan wout la, ou prè pou aksepte Jezi. Pandan ke ou pa t aksepte Jezi, m pa konnen mezon lakay ou, paske anpil moun ki aksepte Jezi, yo aksepte Jezi nan lari, men lakay yo pa konn pwòp, yo konn gen yon seri de bagay lakay yo, bagay maji. M pa konn si w pa gen kèk bagay sa yo Non, m pa gen bagay sa yo lakay mwen. Ou pa gen bagay sa yo lakay ou? Non, m pa gen bagay sa yo. Sèlman ou ka al lakay la, ou konnen non batay mwen ye, ou ka al priye, ou konprann? M pa gen bagay sa yo, m pa sèvi ak bagay sa yo. Se ke mwen deyò a, se ke m pa t deyò. Ou konprann? M sèvi tankou moun ki anndan, ok? Men m wè w gen mont nan ponyèt ou, ou gen chèn, kòm ou gen zanno nan zòrèy ou. Pandan ke ou pral aksepte Jezi, m pa konnen avan ke nou priye pou ou, èske ou ka etire bagay sa yo pou yo? Non, m pa bezwen etire yo paske se kè m ki levanjil la, ok? Levanjil yon moun, e pa sa k nan tèt ou, e pa sa k sou ou, ok? Levanjil la se anndan kè w li ye. Sè m, m byen kontan ou fè m deklarasyon sa a. Mwen menm, lè m te nan lemonn, m te konn ap chwazi medam yo dèyè a. Se pa kè yo m te konn wè, sèlman m konn wè fòm abiman yo ki fè m te konn tante yo. Men se te pou kè yo, m pa t konn wè andedan kè yo ki pou te fè m tante yo. Se fòm kò yo lè y abiye ak ti jip kaliko, pantalon epi y ap kale vant yo, epi m toujou jwenn feeling nan yo ki fè m konn jwenn medam sa yo, m konn awoze ansanm avèk yo, m konn envite yo sòti al nenpòt kote ansanm avè m. Men lè a m pa t konn sa m t ap fè. Pandan ke w di Jezi pa bezwen kò a, e kè w li bezwen, n ap konseye w Pa di sa ankò, paske Bondye bezwen tout kò w. Lefètke w aksepte Jezi, tout sa k pa fè pati a Jezi Kris, ou dwe remèt yo avèk pastè a pou pastè al brile bagay sa yo. Oh, pastè, se sa, se sa, mwen menm levanjil pa m nan se anndan kè m l ap ye. Andedan kè w l ap ye, ma sè. Levanjil, wi, se kè m ki, ou wè levanjil la, men ou menm pastè, se kè w ki levanjil la. Se kè w Bondye, e kò w li bezwen pran. Daprè mwen, se tout kò m ki levanjil la, se pa kè m. Si se kè m, e pa sèlman kè m Bondye t ap bezwen. Paske Labib di, si tèt dlo a sal, tout anba dlo a sal. Si kè m pwòp, kò a pa pwòp, kè m pa itil Jezi Kris anyen. E sa k fè aprèmidi a, n ap konseye w si w ap aksepte Jezi. Wi, jodi a, aprè jodi a, m mete li, m panse lè w pral ban m priyè a, w ap jwenn li. Bon, si ke pou m priye pou ou, fòk ou dakò pou remèt yo. M remèt yo? Wi. Jodi a la? Ou ta remèt mwen yo. Pastè, si w vle, si w vle, ou vle. Si w pa vle, m ale. A, ou mèt ale, pa gen pwoblèm, paske nou pa gen pwoblèm pou sa. Paske ou pa ka di m pou di m. Lè w pre pou w aksepte Jezi, ou dakò pou remèt bijou yo sou ou a, n ap priye avè w. Amen. Dakò? E semèn ki vin, semèn k ap vini, vin lakay mwen. Ok? Ebyen, dakò. Dimanch pwochen, pou nou jwenn avèk ou, pou te kapab remèt bagay sa yo, pou kapab aksepte Jezi. W ap priye, w ap priye avèk mwen, m p ap remèt ou yo. Ok? W ap priye ansanm avèk mwen. Bon, pa gen pwoblèm, depi nan lakay ou. Si pou m ta remèt ou, kote w ap m kòb mache yo a? Nou pa gen pwoblèm pou n ta remèt ou lajan. Sèlman nou pa bezwen pou al viv ak bagay sa yo. Ah, men ok, pastè. Paske lè ou te nan je, lè ou te deyò, ou te yon moun sal, men lefèt ke ou vin aksepte Jezi, Wi, m byen kontan sa. E aprè m pral kouche an jwa. Byen dakò? Ok. Bondye beni w tande frè. E pastè. Ok, ala N ap wè dimanch si Dye vle. Dakò. Bondye beni w. Ban m levanjil la lakay mwen. Dakò. Amen, ok, bye. Ok, ciao. Ciao. Ki jan ou chita la pou kont ou, madanm? Ah, m chita la. Ou m ap veye la, m konnen fò w pase la. Oh, m ap pase cheri, m t ap pase. Oh, m ap chache w depi talè a. Kòman w ye sis? Anfòm, e ou menm? Mwen byen, kijan moun yo ye? Anfòm. Di m non. Mwen se, lè yon nèg rele se bèl, w ap bese gwo gwo. Mèsi papa, pase pou ta rive. Mezanmi pitit, m gen blag pou ou wi. E sa fè m ap chache w pou m al ba w zen. Ban m zen non. Oh, m jwenn ap pase, ap pase. Men konsa tou m sot wè la, l ap pale avèk an pòtigè, mwen m pa konprann. Ou pa konn, ah, ou konnen sa w pa pale. Mwen m t ap pale avè l an pòtigè, m di konsa m pale pòtigè, m pa pale anpil. Kounye a l antre sou mwen pou kreyòl. Ah, m di l m ap konvèti wi. Pastè a pa moun non, eh, eh. Se m tande. Li pa moun non, li vin pou mwen mete tout bijou sou mwen nèt pou l vòlò yo, pou m ba l mont mwen, bag mwen, e zanno mwen pou m ba li pou l pran. Paske se yon vòlò li ye wi. Oh, men pastè a. Li vin pou m ba li yo pou l al boule. Kòman pou l al boule? Cheri, pastè a vini, m di l mete l dimanch pwochen n ap vin lakay. L ap vini sèlman, l ap vin priye ansanm avèk mwen. Afè pou m bay pastè a bijou mwen, m achte pakèt kòb mwen, pou m ta ba l, fò l ta tou remèt mwen kòb la. Pastè a sanble avèk yon gwo vòlè. Cheri, lè m di w sa, mwen menm avè pastè sa, l ap vin priye avè m, m ap konvèti pou yon semèn. Lòt semèn m ap fout sòti. M anmède m twòp. M anmède m twòp, m ap priye, m ap aksepte pou 2 jou. Aprè, m ap sòti. Antouka, pitit, levanjil la bon wi. Li bon sèlman pastè sa, m p ap rete nan men l non. M ap pran levanjil toutan non. Semèn sa dimanch m ap konvèti, lòt dimanch la moun ap pantalon sou mwen. Jodi a, yè oswa m fè yon vizyon, mwen m konvèti. Ou pa jodi a rad mete? Ou pa rad mete? M fè vizyon mwen m konvèti. E sa fè m konprann pastè a, pou l ka al pran priye lakay la pou mwen. Li mande m si m pa gen mouchwa wouj. Si m pa gen, m di l non pastè m pa gen bagay sa yo. M pa konn se manbo m ye. M di pastè m pa gen bagay sa yo lakay mwen. M di konsa m. M pa levanjil pou di ke m te levanjil. M fonksyone tankou moun ki levanjil. Ok. Cheri, m pa prete non. M kontan fiti mennaj ou a la. Ou m wè l wi cheri, mwen wè l. Li pase, d ap pale ak pastè a, li wè sa pase a pridan. Madanm mwen pridan. Mwen m byen renmen l wi. Ou wè sa fè w konnen m wè, ou wè m pa t vle wè l la. Kounye a l kòmanse ban m kòb. M byen renmen l cheri. M byen renmen san mal avè l. Enben lanmou lajan w gen ou menm? Non, pa lanmou lajan kou m dòmi. Depi lè l te peye kay la pou mwen kou m dòmi m wè l devan m wi. Sèlman m pa p mete l dòmi nan kay la. M poko ap mete l dòmi nan kay la non. Paske depi m dòmi m ap panse avè l, m wè li devan m. Li genlè fè maji tou. Ou konn sa? E sa fè m ap fè pastè a, m ap konvèti a, pou m fè pastè a priye pou mwen anndan kay la. Misye sanble l nan dyab. Paske kou m kouche li menm mwen devan fas mwen. On bon ti gason konsa, m pa kwè li t ap M renmen l, m renmen l. M ap pran l kanmenm. Menm si m p ap mete l dòmi nan kay la, m ap renmen l. Ah men cheri m ale wi. Byen, ok, dakò. Kounye a la ou chita la? Ah men ok cheri pa m ale. Dakò, m byen kontan wè w wi. Dakò sis. Ok. Ok. Bonswa. Kòman nou ye? Mwen byen. Kòman nou ye menm? Mwen anfòm. Sa k ap fèt menm? Bon, konnen nou la move lavi. Move lavi? Ki lavi ou gen? Ou byen gwo, ou byen bèl. Ok, men nou ka konsa, men ou konnen pa gen kòb. Pa gen kòb, pa gen lajan, pa gen travay, konn bagay yo. Ou ap travay, m konnen sa. Bon, ou konnen la men kèk ti jou. Apre sa, kòman nou ye menm? Abe nou la cheri, nou la n ap fè efò. Bon, a vle di, m wè nou fon ti sa la, m wè nou bèl anpil wi, a vle di. E vre? Gras a Bondye. Mwen kontan paske m wè nou vin pran ti frechè sou nou. E konsa lavi a ye, ou konprann. Se paske. N ap fè efò. Ok, ok. Di m nan, apre sa, kòman w ye? Bon, ou konnen nou la. M wè goumen se ou William k ap ba w pwoblèm nan boug la. Bon, epi William menm menm. Kote zam nan? Zam nan. Zam w ap travay la. Zam nan, ou konnen pa tout fra, pa tout fra nan men m. Ou konnen m pa pè. Lapolis pa kontra ansanm avè w. Lapolis pa konn kontravansyon. Paske William sa pa ka toutan kouri pou William. Non. Ou konnen fò fè William kouri pou ou. M pral kontra William. Si m pa kontra avè l jodi a, kilè sa w kouri pou Sifwa? Ou kouri pou William non, m pa vle sa. Bon. Zam nan fò mache avè l. Bon, zam nan, m pral gen zam nan nan men m paske m gen, m ap kase de pye Sifra. Ou wè Sifra, si w pa, si w pa pale ak Sifra, ou fè Sifra rete. Sèlman, m pa vle sa non, mennaj mwen wi, fiti mennaj mwen wi. E sa m ta vle di. Si w pa, gade, m ap di nou yon bagay. Oh, Sifra, m pa ta pale avèk Sifra. Non, non, men se zam, m pa ta koze avè l non. Si pa ka fè enbesil la, li ka fè, nou konnen zanmi nou zanmi lontan. Ok, men sa vle di gon bagay la. Misye Daline, ni Daline, fò nou fè yon reyinyon sou bagay yo, paske se nou chèf, fò nou pale avè nou byen, lè nou konnen Sifra ap vini, lè nou konnen si kò menm ap, si sè Daline konnen, si Sifra ap vini, oswa William, fò yo kapab esplike l, si yo pa esplike l, Darline ap gen pwoblèm, paske m ap tire youn nan, m ap tire youn nan fòt la. Epi e konsa tou, m pa rete non medam. Tout sa pa bezwen rive la. Non, non, m se yon move nèg, m p ap rete avèk nou plis ke la non, m pral ale la tou. Epi fò nou konvèse sou bagay yo byen, paske m se yon nèg ki trèt anpil wi, tande? Enben ok, m ale, tande medam, m ale. Ok, mon amour. M p ap ka rete avèk nou ankò, tande? Ok, tchao. Tchao. Bye, yo. M ale. William! Sa k gen la? Ak kwa se menm? E pa nou? Kòman sa ye menm? Anfòm wi nèg. Ou nan liy nan la wi? A m nan liy nan, ou pa pi bay afè eleksyon, m tande bay vòt nèg. Monchè m tande gen eleksyon nan peyi a apa. A gen eleksyon nan peyi a la. Bon, yo ban mwen m pran li. Gade yon peyi, depi yo ba ou jwè men, ou va peye pou sa monchè. Oblije, oblije. Sa k pase menm? A men ou konnen m nan liy nan la nèg. Mwen nèg ap met frechòp papa. A ki bò sa papa? W ap met fre sou wi. Ki bò sa nèg? Ou konnen nèg nan liy nan la m pral pa Darline nan, men kòm m pa konnen. M te gentan wè avè l wi, m pale ansanm avè l deja. Bon, m wè Chandaline tou. Wi, m wè Chandaline, m wè Darline. E demen pastè. Oh, oh, fo pastè magouyè a. Oh, wi, pastè. Non, m pa bezwen misye pou lè m ap pale, pandan m ap pale avèk Darline, pastè vin detounen nan pawòl. M oblije di pastè, oh, sa k pi rèd la, pastè pa preche an kreyòl ankò. Se pòtigè l ap vide. Pòtigè pastè ap vide, gason. Sa l ye. Oh. Sa k pase menm? E sekirite. Sekirite Darline, ou pa rankontre ak misye menm? O se? Oh, oh. Bon, fò m ba w zen pitit. M pa ka di w se Darline oubyen sa k achte, misye gen yon ti bòk 38 nan bouda l. Gade. Ebyen w antrave wi. M antrave? M ap fout kase kou l mwen pran wi. E pa w ap, n ap kase kou l. Nèg sa, kounye a, jan nèg sa frekan nèg. Jan nèg sa frekan, si misye vin gen zam. Ki plan nou pral mete la pou n kwaze ak misye la? Si misye gen zam nan men l la, nou mele wi. Nou p ap ka pase menm nan liy nan la non. Ebyen, fò n fè yon plan wi pou n kwaze nan men misye. Monchè, jan m wè bagay yo ye la, zam nan p ap ret nan men misye. Ebyen, sa w di m avè w. M p ap kite zam nan nan men misye, m ap dezame misye kanmenm. Gade, wè si pou mouri, e nou k ap mouri. Zam nan fò nou pran nan men misye. Paske depi m konnen misye gen zam, li pral kale ti bòk zam nan, epi m ap friz li. Depi m friz li, epi gade, Gade. Nou n ap kreye yon fason pou nou pran misye, n ap kreye yon fason pou nou pran misye. Sof nou p ap touye misye non, men non, nou p ap touye, men nou frape, n ap frape l. Fò nou bat li byen bat. Wi, fò nou frape misye. Non men gade, m pa prete non gason. Monchè, m bezwen w nèg. Ou bezwen? M pa konnen. Ebyen m ap vin nan biwo. Bon, ou konnen pa gen tan, pwoblèm tan. M ap vin nan biwo. N ap pale gason. Epi pa gen pwoblèm. A men ok, respè. Yeah, yeah. Yeah. Bondye beni w sèvitè, kòman w ye? Bondye beni w. Sa k cho? Kòman w konnen sa k cho konsa sèvitè? A ki sèvitè ou pale a? M konn se yon pastè, men pastè sa yo, m pa ka konprann pastè yo paske Kòman w pa konprann pastè sa yo? Dimanch pase ou te rankontre m la epi nan sou zòn nan epi mwen t ap kanpe, w ap di levanjil, levanjil, levanjil. Ki levanjil sa? M ap preche la parole de Dieu. Èske ou pa ta renmen aksepte Jezi aprè midi a? Non, mwen menm non, paske m pa ka aksepte lapawòl sa a jounen jodi a, paske m kwè m te rankontre w semèn lòt jou avèk de fanm avèk ou. M te rankontre avèk de dam, ou te rankontre m avèk de dam misyonè. Dam misyonè non. Yo di m e sa w ap mache fè nan katye a. Mwen pa ta renmen bagay di moun ansanm avèk mwen etanke pastè, vous pensez que se madanm mwen yo ye, se sak fè ke nou pran pekele nou wè sèvitè de Dieu. Non, ou ka gen, ou ka avèk, ou ka nan sou wout la yon fi, ou pa de fi, epi yo di m, yo di m e sa menm w ap mennen. E sa yo di w? Wi, e sa yo di m. Jan ye a, m p ap ka pran levanjil nan men jodi a. W p ap ka pran levanjil? Non, m p ap ka pran. Donk, enben ok. Enben, bon, m p ap ka pran konsa. Donk, ok, se levanjil la w ap pran. Enben ok. M ap pran.